guys, byenvini sou chanèl YouTube mwen an, se Midelove ki antre lakay ou jodi an pou yon lòt videyo. M konnen anpil nan nou ap mande kote Nidoulove, kote Nidoulove. Mwen jwenn mesaj, mwen jwenn moun ki ap ekri m, ki ap mande kote m ye. Mwen la guys, mwen la, m ap travay, nou konnen. Fò travay di pou espere ke pou pa fè tout rès vi ou, pou pa nan 60, 65 an pou w ap travay. Paske lavi Amerika se konsa, si w pa fè efò, si w pa chèche ap envesti, aprann yon seri de bagay, w ap nan laj sa yo epi w ap toujou ap travay, ok. Mwen la, menm ke nou pa tande m, mwen la, men m ap toujou fè efò jan m kapab, lè m kapab, m ap poste yon videyo pou nou. Pa bliye, like videyo an, pataje l, ankouraje m, konsa m ap ka poste plis pou nou, petèt pi souvan. Ok guys, so videyo jodi an, sa mwen pote pou ou, mwen jwenn kesyon sa anpil, anpil moun ki ap di mwen achte sou Alibaba, men sa m achte, lè l vini, se pa sa m jwenn, mwen pa renmen li, se pa sa m te wè nan foto yo, tout sa, ok. Nan videyo sa, mwen pral eksplike ou kòman ke si sa rive ou pou jwenn tout kòb ou back, ok, pou jwenn tout lajan w lan ou te bay moun nan pou jwenn li, ok. Mwen te achte yon pwodui sou Alibaba, le plus souvent m toujou chèche pale ansanm avè yo, m toujou chèche rezoud sa ansanm avè yo pou m wè ke èske nou ka korije sa, epi konsa m ap toujou ka kontinye achte nan men yo. Gen, mwen di yo sa, moun nan gen dwa voye l ban mwen, li ka sal, epi lè m di moun nan sa, m fè foto m moutre li, li jis voye lòt ban mwen. Sa moutre ke moun sa vle kontinye fè biznis. Men si se nan goumen mwen ye avè w pou m jwenn kòb mwen an, oubyen w refize ban m kòb mwen, gen lòt fason m ka toujou jwenn kòb sa, ok? So, mwen te achte yon pwodui sou Alibaba, ok, se te yon matching set, mwen te gentan vann yo, epi moun yo t ap tann. So, lè yo vini, sèl sa m te gen pou m te fè, se te voye yo ale, paske mwen fè sa pi souvan, ou gen dwa pa gen kòb lan, ou vann pwodui yo avan, ou fè marketing, epi apre sa, mwen order yo, epi lè yo vini, mwen jis voye yo ale. Ok, so lè yo te vini, kounye a m ap gade chapo yo, m ka di yo beaucoup mieux ke jan lè yo te fèk vini an. I don't know. But yeah, se te chapo sa yo, epi yo vini ansanm avèk yon handbag. M te ka, jan l te di an, m ka ranje chapo yo, oubyen kèlkeswa, pou yo te ka vin ok. Ok, men sa mwen pa t renmen pi mal lan se te shoes yo, ok, ki te vini ansanm avèk yo, ok. I mean, m ka di, kalite an ka pa pi mal ke sa. I don't know. Nan sans ou pa twò care de customer, de moun w ap vann nan. Tankou m ka vann yo sou eBay, yon bagay konsa. Men kalite an m pa t renmen ditou, ditou, ditou. Epi, menm ke m te ka di m t ap fè l pase, men vin gen yon bagay kote yo gen yon koulè la ki vrèman sal, ki tou nwa. M pa konnen si se yon bagay nou vrèman, ban mwen ka wè. So, li pa vrèman ka parèt. Men prèske tout pati sa la konsa, li gen tou nwa. Ok? Epi lè w vire l nan bò sa, li tou nwa. Tankou se yon bagay ki vini sal. Mwen pa t renmen ditou. M pa t wè mwen menm ki ta pral voye sa yo bay customer mwen, paske mwen gen yon biznis m ap bat pou m kenbe l. Si w p ap bay bon sèvis, ou p ap voye bon bagay bay customer w, ebyen sa ap koz ou pèdi customer w, kliyan w genyen an. Tout krezi klou yo parèt konsa, ki pa t de bòn kalite ditou. M pa t kontan. So, si m pa kontan ansanm avèk yon bagay m ap vann, m pa ka kontan pou m ap voye l bay lòt moun, ok? So, tout pale m te pale ansanm avèk moun nan, m te di l sa, l ap di m, oh, li pa vle pou l pèdi kòb, y ap revoke l nan travay li. M te menm di l ban m demi nan kòb lan, li mèt kenbe demi, tout diskite, diskisyon, li pa vle. So, nan ka sa, premye sa w dwe fè, ok, se pou chèche rezoud sa antre ou menm ansanm avèk vendor an, ok? Paske jiska prezan la, m gen yon pwodui, m gen bezwen l, but se li menm ki te vann mwen li, m konnen kounye a si m ta al mande li, yo t ap fè l pou mwen epi m t ap jwenn li. Men kounye a m pa ka jwenn li e m pa pral kote yo ankò pou m al mande yo l, ok? E sa k fè li pi bon chèche rezoud sa antre nou menm pou nou wè kòman nou ka ranje sa. So, si sa pa ka pote yon rezilta, ou ale sou Alibaba kounye a, ou fè konplent lan sou Alibaba, ou di Alibaba men sa w t achte, y ap mande w foto, y ap mande w videyo, ok? Ou moutre yo videyo ansanm avèk foto. So, Alibaba pral gen pou l kontakte yo, m pa konnen sa k ap pase a sa k p ap pase. So, yo p ap ba ou kòb lan le plus souvent. Ok? Konsa tou, Alibaba ka chèche yon fason tou, epi koz sa yo menm yo vin dakò pou yo ba w yon pati nan kòb la ou pa. Men kounye a, lè w fin kontakte Alibaba, si sa pa mache, ou rele bank ou, ok? Ou rele bank ou, se dwa yo, se devwa yo, se dwa yo, se devwa yo pou yo pwoteje lajan w, ok? Ou jis rele yo, di yo t achte yon pwodui, sa w t ap atann nan se pa sa, pwodui an swa li gate, li lèd, li chire, oubyen foto an se pa t sa yo te di w. You got scam, ok? I got scam. So, premye kesyon yo poze m, èske mwen te kontakte yo? Se sa k fè li enpòtan pou kontakte yo dabò, ok? Mwen di wi, mwen kontakte vendor a, epi mwen te menm kontakte Alibaba, m te di yo men sa k pase. So, yo pa deside an favè mwen de sa ki pase a. So, epi bank mwen an di, ebyen ok, pa gen pwoblèm, ba yo yon semèn konsa pou yo rezoud sa. Ok, epi apre yon semèn, kòb mwen back nan account mwen. Ok, se fason sa, m pa ka di l ap mache a 100%, oubyen sa depan de ki bank ou genyen, ki règ tout bank genyen, ok, men nòmalman si w achte yon bagay, sa w achte a e pa li, se pa sa w t ap atann, ou pa jwenn sa w t ap atann nan, ok, ou sipoze rele bank ou pou di bank ou, men sa w t achte, men sa k pase, li pa bon, epi bank lan ap pran kòb lan back pou ou. Ok? Paske mwen jwenn kesyon sa anpil, gen anpil moun ki ap di, ah, mwen te ale achte sou Alibaba, men se pa sa m jwenn. Men si se yon bagay ou ka pase, tankou nou ka yon videyo m te poste deja de sa k te rive m sou Alibaba, si se yon bagay m ka pase demi a demi, ok, m ka negosye ansanm avèk moun nan pou l ban m demi nan kòb la. Men si se yon bagay absolutely not, si se yon bagay pa gen okenn fason, ok, m pa t renmen yo ditou, ditou pou mwen, m ap mete sa yo nan bwat epi voye yo bay customer. M pa t gen pwoblèm, m te di m ka kenbe chapo yo, m ka kenbe bous valiz yo, but sandal yo, the shoes, I need my money back. M bezwen kòb mwen, ban m kòb mwen. Men li pa t vle, e lè m te kontakte Alibaba, so yo pa t fè anyen pou sa, so se bank mwen ki te fè m rejwenn kòb la. Se koz mwen jwenn kesyon sa anpil, se sa k fè mwen te deside fè videyo sa pou nou, ok? M espere ke nou pa pèdi kòb nou, nou jis kite sa pase konsa. Eseye, ok? Eseye si sa pa mache, epi konsa w a konnen w te eseye, men sa pa t mache, men toujou eseye, guys. Mwen swete ke videyo sa te ede yon moun ki te gen pwoblèm sa, oubyen ki pral rankontre pwoblèm sa pi devan. So, w ka konnen nan fason sa ki sa pou fè, ok, guys? So, mwen ale, ok? Se la videyo sa fini. Mwen espere retwouve nou nan yon lòt videyo, ok, guys? Bye bye. I love you all.